m ap fè paske m te konsantre sou li. Misye pa tap, lè si misye te mouri tou wi. Pa gen moun ki konnen si fè la. Maslin, kòman, Maslin, kòman nèg ye? Nèg pa byen, nèg pa byen menm menm menm. Nou pran nouvèl kòmsi manman w ta mouri, èske ou ka eksplike n jan sa te pase? Bon, yè swa, sa te ka fèt nan lè 9 è yo konsa. E pandan mwen te kouche nan telefòn mwen konsa, mwen t ap gade yon seri. Epi, dòmi te vin al avè m. Pandan dòmi te al avè m nan, men pòt la te ouvri. Pòt la te ouvri, manman m te kouche sou kabann sa anndan la. Sou kabann kote ou wè san ye a. Epi, menm kote a, m tande yon moun di, manman, m tande manman m di, Lopital Maslin, lopital. Menm kote a m pantan. M t ap dòmi paske e dòmi m t ap dòmi m pa konnen. M pantan. Epi manman m, m pa konn si bagay la e cho l cho l ankò l. Li tou kouri sot deyò. Epi menm, m pa kache di m m a pantalon m batay. M bat pye. Epi menm kote a m pran yon pantalon m foure sou mwen, m met pantalon sou mwen jis deyò a. Epi m jwenn manman m do l fann nèt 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 nèt. M wè tout poumon l. Tout poumon l, tout poumon l pa lan do l? L ap bat wi, l ap bat. Ou te nan kay la tou lè aksyon rive a? Wi nan kay la m te ye, m te kouche nan, manman m pa t nan menm chanm avè m, m te kouche nan chanm sa men m te kouche nan chanm lòt bò a la. Ay di, selon ou menm kiyès ki ba l kout kouto a? E se Frantz ki ba l kout kouto a. Kisa Frantz lan ye pou li? Frantz lan e te mari l li te ye. Yo te renmen, yo te renmen, yo t ap viv, li t ap viv la tou. Men sa ka gen 2 semèn de sela, depi manman m te chwazi pa rete avè l ankò, just kay la e pa li ki te fè l, li te vin jwenn kay la la. Epi manman m te chwazi di l pa pran afè avè l ankò pou l pa nan kay la. Epi jounen jodi a, yè dimanch lan, misye vin nan kay la e sa l fè. Yo te konn abitye gen pwoblèm deja? Bon, ou konnen, tout vi koup toujou gen kèk ti pwoblèm. Men sa pa pou otan kòmsi pou misye vin fè bagay sa la. Ase misye kite manman m, li kite nou ak 4 timoun la. Men menm la bon, mwen menm la m pi devan, men lòt la yo menm, kisa yo pral fè? Bon gen youn la menm lan, sa menm lan, menm nan sizyèm ane li poko rive. Pi piti a. A ki lè sa pase yè swa? Sa ka pase nan lè 9 è yo konsa. M pa konn si, m pa konn lè a egzak, men lè 9 è l te ye. Men manman w pa mouri sou plas? Bon, li pa mouri sou plas, paske tout devan m te avè l, bagay sa yo, epi l di, Maslin, m ap mouri, m ap mouri. Epi yo te chwazi pran l mete l nan yon, dèyè yon taksi pou l ale. Lè l rive, e nan wout li mouri. Ok, mouri. Li mouri nan wout. Men èske se a kout kouto l pran nan do a oubyen kout manchèt? Bon, kout manchèt oubyen kout kouto, bon, selon mak lan m wè a, m p ap di sa se yon kout kouto, sa se yon kout manchèt pou l ye. Pase, m pa kwè yon kouto ap fè yon gwo son ravaj konsa. Konbyen mak, konbyen mak ou wè nan do l? Bon, yon sèl mak, men li soti depi la, li rive jis la. Jis la. Men apre sa, nou pa gentan mete men sou Frantz? Non, nou pa gentan jwenn li. Men èske nou si ke li ki fè aksyon an vrèman? E li menm ki fè aksyon an, e li menm menm. Paske manman m te gentan, anvan manman m mouri, manman m pale avè m. Ok. Manman m pale avè m. Kounye la, kote Frantz lan ye la? Bon, Frantz lan m pa konnen. A vle di li gentan sove? Ou di avan manman w mouri, nou pa gentan fè Frantz anyen? Non, nou pa gentan fè Frantz anyen paske nou pa jwenn li. Avan manman w mouri, ou di ke li te pale avè w? Wi, li te pale avè m avan l mouri. Kisa l te di w konsa? Li di m, Maslin, m ap mouri wi. Frantz ki touye m wi, Maslin. Frantz wi. Frantz. Konsa l di m. Jodi a la, e sèl pitit gason manman genyen? Wi, sèl mwen kòm gason. E pitit sa k ap kriye a, e pitit li tou? Pre, pre, pre. E dènye pitit li? Kòman rele zòn sa nou ye la? Zòn sa, li rele, sa se blòk site OIM. Ok. Men jodi a Maslin, manman w mouri. E kisa w ap mande? Bon, m ap mande jistis pou manman m, paske manman sa se yon krim li ye. Manman m pa ka mouri nan yon eta parèy konsa. Lavi kretyen pa sipoze pase mal konsa. M ap mande pou m jwenn jistis. Ok, èske te gen jij de pè, lapolis ki fè, te vini la fè konsta? Bon, yè swa nou te, lapolis te sou lè lye, men yo pa t ka jwenn jij de pè yè swa. Se maten an la yo te pran kèk enfòmasyon nan men l, yo di maten an y ap vin fè konsta maten an. Pou le moman la manman m lan te pri Sakre Kè. Men depi yè swa manman w mouri? Depi yè swa. A di pandan li fin pran kout, li fin pran kout, li fin rache a, nou pral lopital avè l, li mouri lan wout? Wi. Ok, se maten an jij de pè vin fè konsta? Yo poko vini, jiska prezan yo poko vini paske e nan komisarya m te pral la paske yo te ban m nimewo pou m rele. Bon, kòman nou fè nou leve kò a san jij de pè? Non, yo pa t ka jwenn, se polisye a ki te ban n otorizasyon. Ok, ok, ok. La ou di ke w ap mande jistis pou manman w? Wi. Men e pou Frantz, e pou Frantz lan menm nan, nou p ap chèche l la pou moman sa? Non, pou le moman la nou pa konn ki kote l ye la, si n pa ka chache san n pa konn ki kote l ye. Fò n konn ki kote l ka ye pou n chèche. Men sof ke nou konnen misye se Pon Lilèt li te abite. Pon Lilèt. Pon Lilèt. E moun nan vil la li? Moun nan vil la. Li pa moun nan vil la paske e Pòtoprens li sòti. E Pòtoprens li sòti. Manman w te gen pitit avè l? Non, manman m pa gen pitit avè l. Ok. Ayiti fin fè kòz la, selon ou menm li gentan sove. Selon mwen li gentan sove. Mèsi. Mèsi, mèsi. E chaje. E sèl ou kòm gason wi Masten? Wi, e sèl mwen. Dakò, dakò. Ayiti li gentan li pran kout kouto a, mèt di w al pran, li rache a depi sou kabann li. Depi sou kabann li an, paske tout san yo, si w al gade anndan la, w ap wè tout san yo sou kabann nan. Men w pa t tande okenn bri fèt nan kay la pandan. Non, pa gen okenn bri. Se yon bagay ki fèt byen detèmine. Paske pa gen okenn diskisyon ditou, ditou. Se kòmsi misye annik parèt a bagay li, l aji, epi l ale. Selon mwen, men konsa sa fèt. Li pa t nan kay la? Nou te nan kay la, l ap dòmi. L ap dòmi, nou pa dòmi nan menm chanm avè l. Èske w konprann mwen? Sa vle di nou pa nan menm chanm avè l, n ap dòmi. Aksyon fèt. Bon, manman manman l pa ka rele non. Pou l ta kontan. Men èske l te, ou sonje ke l te gen kont avèk Frantz non? Wi, m esplike w tout bagay pase li te, pou m byen esplike w bagay la depi nan kòmansman. Bon, Frantz konn fè recho. Alò, manman m chwazi viv avè l, men manman m te prete 1000 dola ponya. A vle di pou l te prete, paske misye pa p fè anyen, pou l te degaje l, pou l fè recho. Tout tan l ap fè benefis, e l ap vin gon bagay nan men l konsa tou, manman, l ap peye manman m konsa. Men, lè manman m ba l 1000 dola, 2 jou pa pase, lajan gaspiye. E manman m se yon malerèz li ye, redi l ap redi pou l peye. Li twouve sa pa lojik pou kòmsi la li ap pase mizè konsa pou l pran yon lajan l prete w, epi pou gaspiye l nan fimen, nan bwè, e manman m deside kòmsi moun sa l pa ka viv avè l ankò. Moun sa yo pa moun pou viv avè l. Epi tou sa, li vin deside mete l deyò nan kay la. Men sa k mennen tout bagay la. Ki jan de moun manman w te ye nan zòn nan? Èske se te yon bon moun, tout sa? Wi, bon manman m te ye. Bon bagay, bon bagay nèt. Ok. Ok. Mèsi. Mèsi Maxime. Mèsi, mèsi. Ok. Ok. Alò se moun ki vin gade kisa k pase a. E madam nan gentan ale lanmòg. Se Sacré Cœur. A e nan tèt savann nan nou ye la? Non, e dèyè, anndan moro. Anndan moro, tou pre savann nan, tou pre savann nan, ya. Anndan moro, e se la, wi, nan site ya. Site, kòman di site sa ankò, kòlèg? Site 9. Site 9, wi, nan zòn site 9. Alò, MRF Actu prezan, jan m di w, se dam sa ki pote non Marceline. Se sou non sa yo kòm konnen li, pa vre? Marceline ki ta sanble ansyen mari li tiye li. Saint-Élise e Mizalie alyas Marceline ki mouri ayè oswa. E chaje. Èske sè yo pa ta fè yon ti pale tou? Rele Marceline mwen pou m ka pran imaj kabann nan, kabann kote. Kote kabann nan, m ta pran ti imaj kabann nan. Kabann kote manman te ye a. Ti imaj kabann nan. Bon, Marcelin, men nou al pran ti imaj nan kabann nan. Voilà, e medam, mesye, e MRF Actu, MRF Actu, pataje live la, epi abòne avèk chanèl la. E pataje epi abòne avèk chanèl la. Èske w ka konn sa manman w te ye? Mesye, mesye, mwen. dra, ay dra sa. Ay dra, ay dra pou ya. Sa k te pi enpòtan, ou kwè nèg la pou yo te pran pou yo te sote tèt li pou yo pa t kite. Ok, ok. E zòn PPLS, kote Maslin, lopital. Kòman, zòn sa? Site PPLS, zòn Site Nèf. Wi. Wi, se zòn Site Nèf. Maslin, sa se zòn Site Tòl? Wi. Ok, mèsi. Ann ale non, kòrèk, e. Fi sa depi nan 14 an, mesye, bèl ti fi, bon timoun wi, mesye. Kòman vwazen ye? E vwazen dam lan? A, fi sa mwen konèt depi 12, 13 an, monchè, 14 an, monchè. Sa fè mal wi, patnè. 14, ti sa bèl patnè, bèl timoun wi patnè. Sa fè mal wi patnè. Anpi, ou wè se yon moun menm lè moun parèt kote l pou achte, li vann ou byen patnè. M pa ko janm tande yon moun k ap plenyen pou manmzèl patnè. Ay di dam nan te, li te yon bon moun nan zòn nan? Men bon ti bagay, yon ti fi k leve nan zòn nan a 12, 13 an. Bèl timoun leve la patnè. M regrèt ti fi a patnè. Maslin! Maslin! Rele Maslin pou mwen. Mwen detoufe don mezanmi. Ki laj manman w te genyen? Li te gen 45 an. 45 an, sou 45 an l mouri la? Ok, ok, ok. Dènye pitit li gen ki laj? Dènye pitit la, li gen 16 an. 16 an, dakò, mèsi. Mèsi, mèsi. Bon, e zòn Site Tòl. Zòn sa pa zòn Site Tòl? Site Tòl, men Site Tòl la tou. Non, nou pa pran, la, li pa bon pou fis la, e sou entènèt nou ye. Nou pran, men nou pran tout bagay nèt tou. Ya. Li pa twò bon. E, vwala, e, se konsa sa ye, medam, mesye, fakti a kraze la. E mèsi, mèsi a tout moun ki te pataje epi abòne, abòne, atansyon tèt nou mesye. Mèsi a tout moun ki te pataje epi abòne avèk live la, avèk, ki te abòne avèk paj la. Wè, se nan savann Okay. E tou pre zòn Site Tòl la, kote Site Tòl la te kraze a, wè. Se tou pre zòn Site Tòl la. Aksyon an pase, wè. Ay kote, ay zòn Site Tòl kote ministè anviwònman an te kraze a. Ebyen, ki pa lwen avèk kay la nan zòn la yo. Mèsi, mèsi a tout moun ki t ap gade. Mèsi a tout moun ki t ap gade. Mèsi a tout moun ki te pataje. Epi abòne avèk chanèl nou an ki se MRF Actu. Bon, ou konnen. Filoska ki fè yon melanj ansanm avèk MRF Actu ou ankò ki marye avèk MRF Actu. Ou konnen. Kote enfòmasyon an ye. MRF Actu toujou la. Toujou la, toujou la. Jan m di w, se Senteliz Mizalie alyas Maslin ki mouri ayè oswa bò zòn 9è anba kout kouto. Selon sa pitit li yo di, ta sanble se ansyen mari l Frantz ki touye l. Se nan objektif sa a, nou te bèl e byen prezan maten an nan blòk Savann nan, sitou zòn Site Tòl la pou n vin gade sa k pase, pale ak fanmiy lan. Men pou moman sa e kòlèg Maxony e dam lan, li gentan lanmò, li gentan lanmò. Yo fè n konprann menm yè swa lè l mouri a pa t ka jwenn jij depè. Wè, e se lapolis ki ba yo otorizasyon maten, e pa vre, pou yo deplase avè l, pou yo mete li nan mòg. Bon, se sa, e mèsi, mèsi tout moun ki, non, bon, kite m pwofite salye dyaspora yo, kòlèg. Mesye, m pa janm gen chans pou m salye dyaspora yo. E djòb la pa fasil, e moun Facebook yo, n a va konprann. E kòlèg leve chak maten pou vin pou tout kote. E pa yon bagay ki fasil, mezanmi. E mèsi a tout moun ki te konekte, mèsi a tout moun ki te pataje live la, mèsi a tout moun ki te like paj la. E se yon plezi, se yon plezi. Alò, Filoska nou an tout kote, moun Facebook, dyaspora m yo. E nou pa bezwen la pou nou, nou pa bezwen Okay pou nou swiv sa k ap pase Okay. Pandan kote nou ye, pandan kote yo ye a, kòlè, yo ka swiv tout sa k ap pase e nan twazyèm vil peyi a, ak rès mond lan, ak rès mond lan, avèk Filoska John ki toujou la, ki pa janm pa la. E depi ti souf la la. Ebyen, n a va konprann, jan n konnen, Filoska John ki marye avèk MR Fatu, yo fon sèl, yo fon sèl pou yo bay popilasyon an sèvis. Ah, m leve bonè maten an trè to pou mwen vin la, mezanmi, nou konnen. Moun yo viv enfòmasyon. Djòb la pa fasil, m fè nou viv enfòmasyon. E pa yon djòb ki fasil non, fò m di nou. E pa yon djòb ki fasil, men kanmenm. Ou konnen, Filoska jan l te pwomèt li ki se yon travayè, yon rid travayè. E bon, gade moun kòlèg ki anba yon live mezanmi. E pa bliye lè n ap ekri pou n di ki kote nou branche pou n ka salye nou tande. Nou salye kòlèg nou e Basken e ki la. Bon. Mèsi a tout moun ki te konekte, mèsi pou atansyon, konpreyansyon, disponibilite nou te mete a la dispozisyon paj la. Nou t ap swiv live sa a depi twazyèm vil peyi a, egzakteman nan zòn Site Tòl. Aksyon an pase, wè, Site Tòl la. Nou sonje sa k te pase nan Site Tòl. Men Site Tòl, epi men kote e ou antre anndan ti koulwa sa, e la aksyon an pase. Jan n di w, nou te bèl e byen prezan isit lan pou nou te swiv. Ehen, kòman sa pase? E jan n di w, se nan kad sa nou te la jodi an, se Senteliz, Senteliz Mizalye alyas Maslin ki mouri ayè oswa bò 9è. Selon fanmi li, se ta ansyen mari li, Frantz ki touye l, e rache, sa vle di l mouri rache kòlèg. E selon pitit la, li di ke jan l wè mak lan do manman, li pa yon mak kout, li pa yon mak kout kouto, se plis ke yon manchèt. Ya, sa n ap gade la. E, ya, ok, ok. Ya, e se sa. Alò, jan m te di w, se MRF Actu, MRF Actu tout kote. Se te Philosca John ki t ap sèvi nou. Mèsi a tout moun ki te pataje live la. Mèsi a tout moun ki te abòne avèk paj nou an, kit sou Facebook ak YouTube. Nou te akonpanye kòlèg nou Maxony. Men pa bliye, jounalis nou an li anfòm, li la pou l sèvi nou. Chak jou Bondye mete. Se te yon plezi. Bon lajounen tout moun. E Basken n ale wi. Ogisten n ale. Zòn yo t ap swiv nou an se nan tèt savann nan zòn Site Tòl. Se la aksyon an pase. Mèsi tout moun.